E mwen salye tout militan nèt ki dakò la jodi a, ki la, ki konprann jodi a se yon jou yo ta dwe la. Jodi a fè nou menm anndan Lasalin 2 zan depi ekip PHTK a ki gen nan tèt li Fednel Monchéry avèk Pierre Richard Duplan. Mesye sa yo te òganize yon masak aprè 17 nou te di Jovenel Moïse p ap ka desann Pon Wouj. Lè nou te di li p ap ka desann Pon Wouj, 15 jou aprè, li te òganize avèk ekip kriminèl li an, li te fè yo rantre sou nou nan jou sa a, kote ke yo te tire pase 150 moun nan sèl jou sa a. Jodi a fè nou 2 zan depi nou nan lari, kote ke gen yon gwoup anndan Lasalin ki enpeche moun mache, ki enpeche moun pale, jodi a nou ap mande jistis pou moun Lasalin ki deyò yo. Jodi a nou mande jistis tou pou militan Gana, kote ke nèg yo asasinen l lach, menm jan avèk Evelyne ki soti Lasalin, lagè te mete l deyò, kounye la a, gad kote l retwouve lanmò l. N ap di fanmi Evelyne, moun Lasalin toujou. Se sa nou te kapab rele yon jenosid anndan Lasalin. Jodi a nou di se dezyèm ane oubyen se 2 zan depi ke masak Lasalin nan te fèt. Men nou pa sòti jodi an sèlman pou masak ki te fèt Lasalin nan. Nou sòti tou pou tout jenosid ke Jovenel Moïse tòktòk avèk ekip PHTK san fwa ni lwa fè anndan peyi a. E jodi a nou menm, flè sa ki nan men nou an se yon flè kote ke nou pral depoze l nan espas kote ke yo te twouve kò Evelyne Sincère. Pa bliye se yon jèn ekolyè yon jèn liseyèn Evelyne ye. Ebyen nou di, aprè Jovenel Moïse tòktòk avèk Jean Rebel Dorcéna te fin vyole e asasine Evelyne, pou yo t al jete l sou yon pil fatra. Ebyen sosyete a li menm li te chwazi, li te di sa k fèt la li orib, nou pa ka kite l pase konsa. Ebyen jodi a nou menm onivo Alyans Pèp avèk yon bann lòt òganizasyon anndan sektè politik lan, anndan sektè, anndan opozisyon an, nou chwazi. Nou di lè Jovenel Moïse tòktòk fin vyole w, li asasine w, li te antann pou l te jwenn 100 mil dola, ebyen li jwenn, li pran 15 mil dola ayisyen nan men w. Ebyen jodi a nou menm nou di, moun ke lè yo pran yo fin asasine yo al jete sou pil fatra, nou menm nou di, se flè nou pral depoze nan espas kote ke yo te twouve moun sa yo. Ebyen se sa ki eksplike prezans nou nan lari an jodi an. Lè nou soti de, lè nou soti nan espas kote ke Jovenel Moïse tòktòk te fin jete Evelyne Sincère lan, nou prale devan ministè de la jistis. Nou pral devan ministè de la jistis, nou pa prale paske nou konnen nou pral jwenn jistis nan men Rockfeller, paske nou konnen Rockfeller Vincent se yon nèg yo te revoke nan pakè e Okap pou vòlè. Ebyen nou di yon moun konsa, nou pa ta ka pral mande l jistis. Ebyen nou menm nou di kòm ministè de la jistis, li reprezante youn nan senbòl de la jistis anndan peyi a, nou pral devan l. E se si pa bliye, nou gen pou n ale tou devan lakou dè kont, pa bliye Jovenel Moïse tòktòk, li pran yon dekrè kote ke pou l kapab legalize koripsyon anndan peyi a. Sa vle di li di jan koripsyon t ap.